patwon mwen jwenn k ap tann Dimitri. Oh, Patrick. Vorbe. Oh. Mwen, e mwen gen patwon. Ki se Dimitri Vorbe. Paske lòt la sanble ak gran patwon, sa te di l pa ka travay a lòt patwon an. E wi, k sanble a anplwaye. Kiyès ou konnen lè sa Dimitri Vorbe ap resevwa? Yon de arete a n ap tann. Kiyès ou konnen? Izolan. Oh! Oh, wè. Wi. Izolan Dimitri Vorbe ap, tande, tande Yvener. Izolan Dimitri Vorbe ap resevwa epi dikou ou menm ak gran patwon Riel Chavannes nan chita ap ret tann? Ok, bon. Dimitri Vorbe ap resevwa Izolan pandan ke mwen menm, Patrick Pontsignac rete deyò ap tann Dimitri. Kèèt! Tann yon pawòl. TL Delice ou wè koze? Ou tande koze? Non, men fò n pale. Ou tande koze? Men e pa pou san rezon m rele li. Lè nèg yo ap di de bagay sou entènèt la, moun yo ap di bagay yo pa konnen. M pa di anyen. Mwen, m jis pa okipe yo. M jis pa okipe yo. Grav wi. Izolan wi. Èske w konnen? Paske mwen menm, mwen se yon emisyon zen nou ye, nou konnen emisyon zen nou fè nou. E pa zen non papa. E ou k vin a zen w la. E ou k vin a zen w. Non, nou pa t konnen. Nou pa t konnen. Ann mande yo. Pa t gon grenn Ayisyen ki te konn sa non. Non. Wi. Èske nou konnen? Pandan Dimitri Vorbe nan kont avèk Jovenel ap mande kòb etc yo nan pwoblèm. Èske w konnen ke Guerrier Henry ap rele pou mande èske kòb li a prè? Ki kòb? Se pou piblisite. Oh. Tout moun sa yo t ap travay a Dimitri Vorbe ou ap pale. Oh, Teriel, Teriel. Non, ah, e Yves k ap pale. Èske w konnen ke Guerrier Henry rele pou mande èske kòb li prè? Ki kòb menm? Ki kòb? Dimitri an egzil, wi. Oh, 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 oh. Pandan gen batay sa antre Dimitri Vorbe avèk Jovenel Moïse la, tande. Mwen di w, Guerrier Henry rele mande èske kòb li prè, Gary Pierre Paul Charles mande èske kòb li prè. Nèg boukante a. Gary Pierre Paul Charles tou mande. Gary mande tou? Wi, paske yo gen kontra chè. Ou kwè w ap tounen nan peyi a, w ap tou rete Lafrans. W ap tou rete kote w ye a, frè mwen. Hein? Men se kòmsi nèg la vle fè w pase pou vagabon ou menm. Non men, èske w ap tou rete lòtbò a, kay Emmanuel Macron? Men rete pou m fè kisa? M ap rete, m ap tounen nan peyi mwen, al travay, etc. Sa di ni Patrick Moussia, Guerrier Henry, Gary Pierre Paul Charles, tout nèg sa yo se nèg kòmsi ki te gen deal ak Dimitri Vorbe. Men Sogener. Sogener. Nèg yo gen kontra. Ok. La famille Vorbe. Si w al chèche konnen kantite èd yo pote nan Scoop FM, yo pote nan yon seri de radyo ki monte nan peyi a, yo pa ka fè sa. Èske w konprann? Donk kounye a, poukisa e mwen menm yo bezwen kraze? Ou gen bon do lòt la, ou gen bon do. Ou gen bon do. Pou sa se mwen yo bezwen kraze. Pi fò stasyon radyo ki gen nan peyi Dayiti, se avèk Delco Sogener y ap fonksyone. Se oubyen Sogener oubyen kòman bagay la, A-Track. A-Track, wi. Ou pa wè, ou pa wè yo pa pale de A-Track la ditou? Si se yon ti malere k al chèche piblisite tou, mwen jwenn nou. Nou wè m fè bagay la otreman. M pa gen nèg mwen ret avè yo an Ayiti. Men kounye a nou pa ka pran yo n ap bat mwen kòmsi nou menm nou se X, nou se Z. Men tout piblisite nèg yo se yon grenn kote l soti. Pa gen okenn lòt ki soti yon grenn. Poukisa nèg pa anm di Reynold di ban mwen? Reynold di gen ayewopò. An, sanble se e ou menm sèlman ki pa genyen piblisite avèk Reynold Dib, jan w ap pale la. Enben, yo p ap ban m Reynold Dib la, ou konn poukisa? M wè Reynold, èske w konnen mwen rankontre misye yon fwa? Ou pa t konn sa? Non. M rankontre l yon fwa. Ou konn kiyès ki fè m rankontre l? Tonton Bicha. Oh. Ok. Poukisa w konnen m rankontre Reynold Deep? Pa pou tèt mwen non. Paske Tonton Bicha te bezwen pote on soutyen bay Acluche Louis Jeune ki se on kandida pou depite Dam-Mari. Men kounye a, pou Reynold bay bagay la yo bezwen on moun ki bagay. Kòm mwen byen avèk Acluche, Ayiti. Sa pa deranje m nan anyen. Epi m al rankontre Reynold. M konnen lè m rankontre, se nèg sa, se nèg ki gen kòb nan men yo. Lè m rive sou wout ayewopò a, Tonton Bicha gen antre dè lye nan zòn sa yo san okenn pwoblèm. Epi m antre, m di wo, paske m te antre yon vandredi, yon wikenn. Yo, m pa gen kòb sou mwen la non, misye foure men nan pòch li. Sa l jwenn nan yon 2000 dola ameriken. Li tou lage nan men Aklouche. Teknisyen met foto Yvnes sou ekran pou nou non teknisyen. Met foto Yvnes nan ekran pou nou. Paske vwa pa sanble a vwa Yvnes. Paske li ka tou pran azil. Se nèg ki pou pran azil la li pa menm di nou menm non. E teknisyen mete foto Yvnes sou ekran BDJ entènasyonal la pou nou. Antretan, Morvan, tcheke pou wè èske limyè sa pa ba nou meyè ekleraj si w kite l limen. Ou panse sa? Eseye l, si l pa bon, na etenn l. Pale non. M regrèt enfiniman m pa nan studio a pandan nou. E pa m rele w mentnan. A m rele w. Mwen vye nèg mwen ye m pa kite w deyò. Gen de bagay nou tap di moun yo mèt la. Gen de bagay nou pale a moun yo pou moun yo wè vizaj moun k ap pale paske yo genlè met nan tèt yo tout moun pè nan peyi a. Pa gen sa. Pa gen afè moun pè. Merci Morvan. E gwo koze wap pale la. Morvan klere nou la wi. Yeah. Pa gen pè, bon gen nan pè vakabon. Moun ap plen pou ekleraj. Bon, nèg la pa pè pou l vakabon epi mwen m pè pou m pale mwen. Sa sa vle di? Bon nèg la pa pè pou l vakabon. Li chwazi vakabon epi mwen menm mwen pè kòm moun pou m pale. Sa sa vle di sa?